Emma pa mouri. Sa kapab yon bòn nouvèl pou yon seri de moun, konsa tou sa kapab yon movèz nouvèl pou yon seri de moun. Nou gen prèv, talè konsa nou pral pote prèv pou ou, pou n fè w konnen ke Odma li menm li pa mouri. Nan yon entèvyou, chèf gang sa ki se Luckson dezyèm chèf gang k ap dirije baz Gran Grif lan k ap taye banda nan zòn Savyen, nan yon entèvyou misye te genyen ansanm avèk le journaliste Wendy Phel k ap dirije chanèl YouTube Unison nou an, li fè konprann Odma pa mouri e aktyèlman la Odma pa menm nan peyi an, Odma nan yon lòt peyi nan youn nan pi gwo lopital ki gen nan peyi sa l ap pran swen. Pou n pa pale anpil, bon n al fè w tande yon ekstrè nan entèvyou sa chèf gang Luckson ki se dezyèm chèf gang nan baz Gran Grif lan t ap bay avèk jounalis Wendy Phel. Yeah, m konn sa wi. Ok, trè byen. Antanke jounalis pwofesyonèl, nou menm nou pa ka di nenpòt bagay. E depi avan yè, m ap mande dè zanmi pou mete m an kontak avèk yonn nan nou, pou m kapab jisteman fè yon ti pale avè nou, pou m konnen de kwa il en est. E m rele nou, bon, m pa janm jwenn nou pyès. E ou se Luckson, ou idantifye w kòm yon moun ki fè pati de gwoup Odma. Non, se avè w ap pale, ou mèt kwè m wi, avè w ap pale. Ok, ben, Luckson, e. Sa e nimewo a m. Wi, wi, yo ban m, gen plizyè zanmi ki ban m nimewo a, m bezwen konfime ke se avèk ou m ap pale, jisteman. E, kisa w ka di? M wè nimewo a rele m a plizyè repriz. Wè, wè. M wè nimewo a rele m a plizyè repriz, men kòmsi m pa konn kiyès, m pa pran apèl la. Wè, bon, e sa k fè m, jisteman, m voye yon dènye mesaj ba w la pou m di w men kiyès. E m gen enpresyon se poutèt sa ki fè w pran apèl la. Bon, mèsi deja, paske w pran apèl la. Wi. Mwen rele w jisteman pou m ka antouka bay moun ki ap tande m yo yon ekleraj de sa k ap di yo Luckson. E ou tande pawòl yo, gen anpil pawòl k ap site, k ap di konsènan Odma. Kisa w ka di m sou sa pou m ka di moun yo sa k verite a Luckson? Non ou byen di w misye la wi, misye la, ou konprann misye la. M pa bay misye pèmi pou l pale nan radyo. Tann, tann mwen Luckson, m pa byen tande w non, m pa byen tande w, gon koupe. Ou di m konsa? Alo? Misye la, kòm misye la, mwen menm m pa bay misye pèmi pou l pale, ou konprann? M pa bay misye pèmi pou l pale. Men Luckson, gen anpil moun ki di ke misye mouri, gen pawòl ki fè kwè ke misye ta blese pa bal e ke se ou menm menm ki ta, li ta mande pou touye l, yon bagay konsa. Poukisa w ri? Misye pa tire, misye pa tire, misye pa tire nan pye. Ok, misye fraktire nan pye, se sa w di. Men afè ou touye l la, se pa vre ditou. Oh, kòman m gen ekip mwen m touye l la monchè? Hein? Kòman m gen yon moun Non, mwen prezidan pou m ta touye l. Men se sa enfòmasyon yo. Menm si m ta fou monchè, menm si m ta fou, m pa t ap janm chwazi fè yon bagay konsa. Menm si w ta fou, ou pa t ap janm ka tiye baz ou, se sa? Yeah, se sa. Ok, pou lenstan ou fè m konprann ke misye li fraktire, sa vle di misye pran bal vre. Eske se lapolis ki tire misye oubyen baz rival yo, pa egzanp nèg Ti Mepri yo, eske se yo menm, nan ki sikonstans li frape, misye frape? Non, nèg sa yo, Nèg sa yo pat ka touye misye, lapolis, pratikman lapolis, konnen yo te fè omwen 2, kòman, konbyen tè yo te ankò? Nou kòmanse goumen avè nèg polis yo nan 11 è, goumen an fini nan 6 è, 6 è di swa. Luckson, ou fèk di nou yon bagay la, m pa konnen si se bouch ou k chape, ou di nèg sa yo pa t ap ka touye Odma. E sa w di wi? Non, non li pa fasil. Kòman? Li pa fasil. Non, ou di touye, ou di touye, ou pa di. Nèg sa yo pa t ap kapab. Ou pa di touye non, ou pa di tire non, ou di touye. Non kòmsi lyezon fè lyezon ou konprann touye kòmsi touye a kòm men nan sans nou touye a wi gen plizyè moun ki di e mouri l mouri kòmsi mwen e bal e pandan m ap pale avè w la mwen ban m di w e pandan m ap pale avè w la m di se bal misye pran a plizyè repriz gen moun ki rele m m oblije di misye mouri ou konprann. Ok, ok. A plizyè repriz gen moun ki rele m di misye mouri, m fè misye konnen, m fè moun yo konnen misye pa la. Gen plizyè jounalis k ap rele m fè m konnen misye pa la. Ok, ok, ok. Men. Si l pa twò ta la, bon, si l pa twò ta la, kòm mwen m pa pre avèk misye, misye li menm kòmsi misye pa prèske pa Ayiti la menm, misye al pran swen yon lòt kote. Ah bon? Si misye te Ayiti la, misye te pre m t ap pale avèk li, m t ap salye misye kanmenm, misye al pran swen lòt kote, misye pa la. So, m pa konnen konbyen mwa misye ap fè kote li a nan lè misye vini mwen m ap pale avèl. Nan lè misye vini w ap fè m pale avèk li. Men, sa vle di, si misye pati e Luckson, sa vle di, sitiyasyon misye a, li alafwa grav e plizoumwen, paske si l te yon bagay ki, nan ki nivo l fraktire a, èske se yon bagay ki ekstrèmeman grav? E pa pou di grav, li grav kanmenm paske zo a kase. A, zo a kase, se sa? Zo a kase. Ok, ok, ok. Ou di misye pati, l al pran swen Ayiti oubyen Sendomeng? Bon, m konnen sa, e pa pawòl w ap di. Sa pa fasil. M konn sa, m konnen sa li p ap fasil. E. Si m di w kot misye al pran, si m di w kot misye al pran swen, kòmsi m konn misye. Wè, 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 m konprann, m konprann, m konprann. Men wi, m konprann sa, wi. M konprann sa. Men, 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 men Luckson, lè lapolis rive sou nou konsa, lapolis ap tire sou nou, n ap tire sou lapolis, aparamman, selon enfòmasyon yo, e aparamman gen plizyè nan baz la ki mouri. Konbyen nan nou k mouri la, ki tonbe la? Non, non, pa gen okenn nèg tonbe non. Men yo arete plizyè non? Non, yo pa arete pyès nan nou menm. Bon, gen plizyè videyo k ap sikile Luckson ki moutre ke menm. Non, sa k ap sikile yo, sa e timoun zòn. Kòman sa, timoun zòn? Timoun zòn, kòm timoun ki nan zòn nan k ap travay, ou konprann, timoun ki nan zòn nan k ap travay tè yo. Ou konprann, nan lè bagay la twò, nan lè bagay la cho, yo travèse sou Yankou. Yo travèse sou Yankou, lè yo rive Yankou, popilasyon Yankou arete yo bay lapolis. Ok, ok, ok. Men sèl sa, mwen sèl sa m ap di avèk leta ayisyen, on leta pa kab vin nan mouda mwen, m pa nwi nou. Si nèg yo, si nèg yo chwazi vin nan mouda nou kòm bandi, men nèg yo pa ka sipoze akonpanye avèk nèg tine pou yo pou vin nan mouda nou, ou konprann? Sa vle di, ou vle fè m konprann la ke lapolis debake sou nou avèk nèg ti mepri, se sa? Lapolis, lapolis son bò nèg ti mepri yon bò ap tire. Epi nou menm nou lòt, nou nan lòt bò ap ranse? Men èske sa w di a son verite? Men èske sa w di a son verite dan la mezi lapolis son fòs legal li ye, lapolis son fòs legal li ye, nèg ti mepri yo se de gang zame, se de nèg ki, bon lapolis sanse ap chèche yo tou, kouman lapolis fè akonpanye nèg sa yo? Sa vle di lapolis trete nou diferaman. Kòm ou sou YouTube, kòm ou sou YouTube, nan pral enfòme sou YouTube, bon, epi w ap wè tout sa k pase. M ap wè tout sa k pase de kisa? De operasyon an? De operasyon nèg yo ak lapolis. Tout lè lapolis ap goumen avè nou, nèg lapolis ap ba nou bal, nèg yo ap ba nou bal. Dakò, dakò. Bon, trè byen. Bon. E. Men ba nou, lapolis la li menm, lapolis la son fòs legal li ye, ou konprann? Lapolis la son fòs legal li ye, kote ki gen dezòd la pou l vin met lòd. Men mwen m pa vin yon nèg tankou Ti Mepri li pa ka debake avè baz li. Ou konprann? Ti Mepri son gang li ye menm jan avè m. Ok. Ti Mepri pa ka, nèg yo pa ka, nèg yo pa ka vini pou Ti Mepri debake avèk baz li vin ede nèg yo goumen. Ki dènye fwa w pale avèk Od, ann retounen sou Odma paske se li menm ki enfòmasyon e li menm n ap chache. Ki dènye fwa w pale a misye? Prèske chak jou m pale avè l. Aktyèlman la m ap pale avè l. Aktyèlman la w pale avè l? Wi, toutalè m t ap pale avè misye. E ki dènye fwa ou wè misye? Ki dènye fwa m wè l? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo. Ah bon? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo kote li a m ka wè l. Sa vle di, popilasyon k ap tande, ou gen anpil moun ki pral tande, ki pral, ki, m pral bay, m pral pataje enfòmasyon avè l. Sa vle di moun sa yo mèt, yo mèt sur ke Odma pa mouri vre, Luckson? Odma pa mouri, misye la aktyèlman. Èske w ka fè n jwenn yon foto? Lè misye kòmanse mye, lè l kòmanse mye, lè l kòmanse mye, mwen m ap, m ap bay misye nimewo, oubyen tou m ap pran nimewo misye a ou pale avè l. Èske w ka fè m pale avè l? Èske w ka ou ka ban m nimewo l kounya m ap epi w a di l gon jounalis k ap rele l ki vle omwen fè pèp la tande vwa l pandan on minit. Pou le moman kounye a la, pou le moman kounye a la l pap posib. M pap ka pale avè l kounye a. Pou le moman kounye a la l pap posib. Èske w gen yon foto resan Odma? Pa egzanp pandan operasyon an lè l pran bal la, èske ou gen omwen yon foto ou ta pataje avè m Luckson? An menm ke an menm ke m ta genyen m pap ka pataje l avè w paske si m pataje l avè w l pral sou lèzòd. Non men sa pa vle di ke mwen menm li kapab e pou mwen menm sa pa vle di m pral pataje l m pral divilge l Luckson. Se jis pou popilasyon an wè ke efektivman Li pa fè sans paske Alo? Li pa fè sans pou ta konn ke m pral voye foto l ba ou. E sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen menm ou konprann? Ou di m li pap fè sans. Sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen. Si m al voye foto l ba ou, si m al voye foto l ba ou, li pral sou lèzond, e li pa vle voye l sou lèzond. Kounya la, ou pral wè kòmsi misye pa mouri, e mwen menm kòmsi gen jounalis ki rele m fè konnen ke misye mouri. Non, men pa bliye, pa bliye w ap pale avèk yon jounalis tou, Luckson. Sa w di m nan la, m pral, m pral, m pral antouka pataje l avèk, avèk oditwa la, avèk pèp la. Donk sa vle di m pral di, selon ou menm, misye pa mouri. Gon kanmenm. Non, monchè, mwen men sa. Men sa k fè m pale avè w. Ou konn sa k fè m pale avè w? Antanke antanke jounalis, ou konn sa k fè m pale avè w paske pou di m ou se Kanada. Men depi se jounalis Ayiti yo la k ap rele m m pa pale avè yo. Se vre. Nou te pote pou ou yon ekstrè nan entèvyou sa ke Luckson ki se dezyèm chèf gang nan baz Gran Grif kap taye banda nan zòn Savyen te genyen avèk an jounalis Wendy Phel. Pou w gade tout entèvyou sa oubyen tande tout, pa ezite pase sou chanèl Unison nou an konsa wap jwenn tout entèvyou sa nan tout entegralite l lan. Pa ale rete la, talè konsa nap pote yon lòt videyo pou ou sou chanèl lan, men abòne w yon fason pou kapab ede chanèl Zen Lakou Lakay lan grandi.